AC. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou gade ti videyo sa, si se nan maten, bonjou an pou ou, ouy gade fat timoun, ouh, ba atann pou m retire bagay sa yo. Si se nan aswè, bonswa pou ou, se zanmi ou Fat. Fan! Jodi an mwen tounen back avèk yon new video pou ou. Woow, m pa konn sa k pase vwa m timoun. Mwen pa konprann vwa m menm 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 menm. M pa konn sa k pase vwa ditou. So, avan m rantre pi fon nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo n ap di w mèsi paske w rete fidèl avè nou. Nouvo abòne nou yo tou n ap di w welcome sou chanèl lan. Rete la pou pran plezi. Nou konnen nou gen anpil nouvo abòne ki soti kay Princess Liline. Mèsi anpil cheri m yo, rete la nap jwenn anpil plezi. Ou menm tou ki son nouvo sou chanèl lan, si w poko al pran plezi kay Princess Liline, ale pran plezi, ale pran plezi kay Bestie, chanèl Bestie an ki se Kas and Kas, kote nou bay anpil plezi, timoun se plezi, kote plezi an ye, Ale pran plezi kay Reina and Mackendy nou konnen gen anpil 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 timoun ki soti kay ooh timoun mwen gate a mo timoun sa sorry si w son granmoun wap gad video a m pa mean sa but se jis on abitid ok so banm rantre fon nan video a. Video a kisa li soti jodi an timoun se 5 bagay nou vin pataje avèk nou ou sipoze fè lè w fin fè bagay ok. Bagay ou sipoze fè lè w fin fè bagay. So n ap pataje 5 avè w but sa pa vle di ke se 5 sèlman ki genyen, gen plis toujou ok. Timoun, se pa 5 sèlman ki genyen, si gen yon bagay ou ta wè m pa di, sa pa vle di se pa fè m pa konn fè l oubyen sa pa vle di e di m di l ou pa sipoze fè l. But, 5 sa m pral di an, si w potko genyen l, w ap ajoute sou sa w te genyen yo. So premye bagay ke mwen pral pataje avè nou, nou sipoze fè lè nou fin fè sèks a mari nou timoun, gason yo renmen sa anpil, mari oubyen mennaj whatever. Gen moun, lè moun nan fin vini, li bwè spèm nan. M pa konn poukisa, paske m pa wè sa l fè. M pa konn sa l fè l paske l pa t fè anyen mwen lè m te konn fè l m pa fè l ankò non. Mwen konvèti. Ok. Si w pa renmen bwè l timoun, lè moun nan fin voye timoun, si se pa, si moun nan pa use kapòt or whatever, moun nan, gen moun ki pa voye anndan w, li voye sou ou, sou vant ou, pran l, jwe avè l, ou ka pase l nan men w, w ap jwe avè l, bagay. Mesye yo renmen sa anpil, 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 anpil timoun. Mesye yo vrèman renmen sa. Brèf, timoun, n ap pran yon ti poz paske gran sè m nan mwen ka vin la timoun, m pa di. Ou konnen depi e gran sè w toujou gen yon ti krentif pou li. N ap pran yon ti poz. N ap tounen talè n ap ba l lè pou l pase. O pé faz assim, mãozinha pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Zigui digui dum, zigui digui dum, zigui digui. Yep. Li pral gad videyo a but l ap wè videyo a men pa non. Ou konnen timoun m toujou gen krentif pou m di nenpòt bagay devan gran sè m nan. I don't know why. Gran sè a toujou rete gran sè timoun, m pa vle bliye. Ok. So timoun nou tounen back aprè poz lan. Dezyèm bagay ki vrèman enpòtan, lè w fin fè sèks avèk mennaj ou, sa vrèman vrèman enpòtan timoun. Trè enpòtan. Lè w fin fè sèks a moun nan, pa kouri manyen l. Se pa tout moun ki renmen sa. Gen gason depi yo fin fè sèks pa manyen yo. Tankou n ap pran egzanp tankou yon gason konsa. Well, bon, si pa egzanp, moun nan kouche la, e pa egzanp, you know, lè m pral rive kote m dwe rive an, e sa m bezwen nan son gen defwa m fè, Eeh! Eeh! Depi wè m fini, piga ou manyen m. Depi w manyen m, depi w manyen m, a voye paske. Pa gen pwoblèm! Yeah. So, bay chans li pa kouri manyen l paske se pa tout moun ki vrèman renmen sa. Ok. Mèsi. Ok. Twazyèm bagay ki vrèman enpòtan timoun, Ou sipoze clean kò w. Al clean kò w. Ke w ta pral fè ankò, ke w pa ta pral fè ankò. Sof ke gen moun ki pa janm kanpe, like, depi yo kòmanse yo pa vrèman kanpe. Yo gen dwa fin, yo gen dwa nan fè lala, pandan yo fin vini yon premye fwa, yo jis retire l oubyen si yo te met kapòt, yo retire kapòt la, yo tchuip, yo mete l ankò, yo kontinye. But si w pran poz, timoun ou sipoze al fè twalèt ou, si w ap rekòmanse ankò pou rekòmanse. Li pi bon, li pi fresh, like, yeah. Fè twalèt ou trè enpòtan. Ke ou ta pral rekòmanse, ke ou pa ta pral rekòmanse. Bon, si w pa pral rekòmanse ankò, make sure w fè twalèt ou, ok? Si moun nan kouche, like, si w pral rekòmanse, si w pral refè ankò, moun nan kouche, ou santi moun nan pa ka leve timoun, pran yon sèvyèt pwòp, m di l wi, pwòp, pran ti dlo, mete nan sèvyèt lan, ou clean lan, ok? Sa vrèman nice, vrèman nice, paske gen moun nan, moun nan sot an aksyon, moun nan bouke, li bezwen yon poz. E sa fè m di nou pa kouri manyen moun nan. Ba li yon ti tan. Moun ki vle moun manyen l lan, depi l fini li menm ankò l ap manyen w. Ok, so, nou te sou 3, katriyèm bagay ou sipoze fè lè w fin fè sèks ak mennaj oubyen mari w, ou sipoze mande moun nan si l vle dlo. Si w abitye a moun nan, ou konnen depi l fin fè w ba l dlo, ba l dlo, paske moun nan bouke, li bezwen dlo. Ou menm tou li trè enpòtan pou w bwè dlo, ok? Li pou ni fi ni pou gason, but si ou menm gason se ou ki leve al pran dlo w, ou sipoze mande fi an si l vle dlo tou, ok? So, timoun se bon bagay m ap ba nou la wi. Bon bagay, mande moun nan si l vle dlo. Oubyen tou, si nou pran poz, nou konnen nou pral kòmanse, mande moun nan si l grangou. Gen moun depi yo fin fè sèks, timoun yo grangou. Oh. Yon bagay ki klere la m timoun. Depi yo fin fè sèks, yo, deyò a genlè fè nwa timoun. Li 7 è di swa, deyò a yon ti jan fè nwa, but I don't know kijan videyo a ap sòti. So, nou te nan, ok, senkyèm bagay ki vrèman enpòtan pou nou fè timoun, lè nou fin fè sèks avèk mennaj oubyen mari nou, pale avè l, ok, pale avè l. Mande èske sa te bon. Ou menm, si sa te bon pou ou, di moun nan mèsi. Because se pa tout vakabon ki konn kijan pou yo trete yon fi sou kabann, ok. Si moun nan te byen trete w, di mèsi cheri, m renmen jan w te fè l avè m nan. But si moun nan tou se raboure l te raboure w, ou sipoze di l sa nan yon fason oubyen nan yon ton pou pa blese moun nan. But si se yon vakabon w ap di konsa, ey, konsa ou dis ou dis ou ta, but sa depan de moun nan. Ou sipoze pale avè l. Pale avè l, pase men sou li. Di l kijan w renmen l. Di l kijan li enpòtan pou ou aprè w fin fè sèks avè l. Ou pa konprann? Sitou pou gason yo, ok? Paske gen fi, lè w fèk al nan relasyon avè l, yo toujou mete dout nan tèt yo. Èske entèl ap ret avè m? Èske this? Èske that? But, menm ke ou fèk al nan relasyon ak moun nan ou pa, toujou pale avè l. Di sa te bon pou mwen. Men kijan sa te ye, m renmen w anpil, men kijan w te enpòtan pou mwen. Nou konnen se nan ti kominikasyon sa, dezyèm ke a ap vini, ok! Nan ti kominikasyon sa, timoun, gen yon dezyèm ke k ap vini kanmenm. Because, mwen menm, espesyalman mwen menm, depi w fè youn avè m, ou pa fè yon dezyèm, ou nève m. Because premye a e pou ou l ye. Premye a e pou ou, se dezyèm nan ki pou mwen. Se dezyèm nan ki pou mwen. Bon bagay m ta bliye di timoun. Lè w fin fè sèks ak yon moun, w ap fè yon dezyèm ke avè l, ou menm ki fi an, ou sipoze plis karese nèg la. Paske nèg, gason, depi w wè li te gentan fin fè yon premye ke, dezyèm ke an, ou sipoze byen karese l. Paske gason pa vrèman, gen gason ki pa vini vit nan dezyèm ke, ou pa konprann? Gen de gason se fò w rele tout sen avan pou l vini nan yon dezyèm ke. Timoun, mwen pa fè videyo a twò long. Si w fèk vin sou chanèl sa, mwen di w fèk gen yon zanmi ki se Fafane, kontinye abòne a chanèl la, pase sou chanèl Bestie al pran plezi, ok? Ale follow mwen sou Instagram, Fafane Fanm Leyogàn. Klike sou lòt videyo yo timoun pou n al gade yo. Mèsi paske w t ap gade ti videyo sa. Se te zanmi w Fafane! Pa bliye abòne a chanèl la, like ti videyo sa. Klike sou ti klòch lan pou chak videyo mwen lage, pou yo vin jwenn ou dirèkteman. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye!